Nao Producción, promocionarte es lo que cuenta. Llámanos al 809 420 2762. Avan entèvyou sa kòmanse, m ap salye tout pèp ayisyen, nenpòt kote ou rankontre yo nan mond lan. Pèp ayisyen, ann pa bliye, nou se yon pèp ki chaje ak inyon nan chire pit, nan chen manje chen. Ebyen, DSP fin divize tip de inyon sa ak tèt ansanm ak men dan la men pou nou kapab avanse. Madame, Monsieur, bonsoir. Une fois de plus, nous vous souhaitons la bienvenue sur Télé La Paix, votre télé de prédilection. On est de retour avec votre émission préférée, La course au pouvoir. Il y a plus de 6 mois sur cette télé. Aujourd'hui, nous allons recevoir un candidat tout à fait exceptionnel, puisque vous savez bien que nous avions reçu et pas mal de candidats à la présidence, dont Moïse Jean-Charles et Charles-Henri Becker. Mais ce soir, ce sera une autre affaire, ce sera une autre émission, ce sera une émission à nul autre pareil. On aura à recevoir sur le plateau de cette émission le candidat qui fait parler de lui, le candidat qui a le vent en poupe. Il répond au nom de Saint-Justène Jean. Et ce candidat, il vient du Nord. Donc, je vous réserve cette grande, grande, grande surprise au cours de cette émission. Vous allez peut-être en mesure de savoir de qui il s'agit. On va faire la pause, on vous revient tout juste après pour vous présenter le calendrier politique du parti DSP avec le candidat Saint-Justène Jean. Je vous reviens tout juste après la pause. On est de retour après la pause, madame, monsieur, merci pour votre fidélité dans l'écoute à l'heure de votre émission de tous les jours, la course au pouvoir. Et il me semble que le candidat est prêt, il est déjà arrivé, donk nou pral resevwa li, sa se sekirite l k ap vin la, li wè sekirite l, bon, sa vle di ke misye li nan televizyon an. E madame, monsieur, prepare nou pou nou jwi yon trè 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 bon entrevue aswè a avèk kandida sa ki se Saint-Justène Jean, e misye se kandida a la prezidans pou pati DSP. Madame, monsieur, kandida a ap vini la, l ap apwoche, l ap apwoche, l ap apwoche, hein, nou pral resevwa li sou plato a, e nou di ou rete la, rete la, puiske, bon, jan l ap vini. Nou wè sekirite l, nou wè. Ok, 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 sekirite a prè, sekirite a prè. Bon, n ap tann misye, n ap tann li retounen pòt la, paske nou konnen se konsa. Paske bon, e toujou gen yon avangad ki vini anvan, ou konprann, sekirite yo toujou la pou yo fè eta dè lye, pou yo gade jan lye a ye, e an kote a ye, ou konprann, avan ke lidè a li menm li fè aparisyon li. E n ap tann misye la. Bon, mezanmi, sekirite a rive. Bon, e n ap tann kandida a, e nou poko wè kandida a rive, men sekirite li menm li gentan rive sou plato a la. E kote kandida a? W ap pale de sekirite, kote sekirite kandida a? Se mwen menm ki kandida a, mesye. Se w kandida oubyen sekirite a? Mwen menm ki kandida a. Ebyen chita, nou pral pale. Bon, e Saint-Justène Jean, m byen di l pa vre? Wè, Saint-Justène Jean. Ok. Se ou menm ki lidè e pati DSP a. Bon, e premye kesyon m ap poze w, poukisa ou menm kòm kandida ou mache san sekirite? Paske m pa kwè nan lòm, m pa kwè nan lòm, mwen kwè nan Bondye avèk tèt mwen. Ou wè moun ou peye lajan ki pou ba w sekirite a, se li k pi gwo èdmi w. Depi moun sa ou ba l yon lajan. pou l soti, li konnen l ap soti nan pòv, li konnen l p ap bezwen travay avèk moun ankò pou l plat tou, l ap plat tou. Mwen menm se nan Bondye m kwè avèk tèt mwen. Apre Bondye nan syèl la, se ou menm ki pwòp sekirite tèt ou. Pa gen moun ki ka veye w vre. Se Bondye avèk ou menm ki ka veye tèt ou. Se rezon sa fè, misye, se li k sekirite m, m p ap kite l atè. Misye p ap trayi m. Paske si m pa voye l la, l pa prale. Si m pa di l fè sa, l pa prale. Si m pa di l tiye misye, l p ap tiye l. Konprann? E misye ki kapab veye m apre Bondye. Oke? Bon, e nou pati la pou dezyèm kesyon an, m konprann ou. E kisa DSP a menm vle di? DSP, pati DSP. Oke? DSP vle di delenkan san pitye. Nou menm nou p ap gen pitye pou moun k ap fè sa k pa bon. Bon. Pati DSP a ap rive sou pouvwa a pou l mete lòd nan dezòd. Se sa k DSP a. Delenkan san pitye. Ay, bon, sa c'est nouveau dans le monde politique haïtien. DSP, delenkan san pitye. Delenkan san pitye. Nou menm nou p ap gen pitye pou moun k ap fè sa k pa bon. Bon, e ki plan menm DSP genyen pou Ayiti? N ap korije tout sa ki pa bon. N ap elimine tout sa k ap bay pwoblèm. E n ap fè sa k pa t janm konn fèt. Bon, m konprann sa w di a, e se vre. Bon, e kouman nou ta byen renmen gen yon pati politik konsa Ayiti, nou ta byen renmen. Bon, nou swete w byenvni, nou konprann ou se yon bon lidè. E deja nou swete w, e si w, lè w rive alatèt peyi a, w ap fè tout sa ke w pwomèt yo. Oke. Yon kesyon m gen pou ou. Bon, e kisa DSP ap vin korije nan peyi a ki pa bon? An premye pozisyon, bagay ki rele w palmantè a, DSP p ap sèvi avè l. Depite, senatè, nou pa bezwen sa yo. Paske tan pou yo ta panse pou pèp la, se vye panse y ap mete nan tèt pèp la. Tan pou yo ta vote lwa pou fè pèp la avanse, se lwa y ap mete pou mete pèp la plis an reta. Fè pèp la vin pi sòt ke jan yo ye a. Tan pou yo ta konstwi lwa pou ede pèp la, se peye y ap peye pèp la pou al nan dechoukay, al boule, epi nan apre pou yo di se prezidan k pa bon. Yon depite ou senatè te mèt antre apye nan palman, kou l soti, li soti ak konbyen machin? Ke vle di nou menm nan DSP, nou p ap tolere moun sa yo. Nou p ap pran yo. Bon, e si sa ta fèt konsa, ebyen, li ta byen bon pou peyi a, paske peyi a t ap gen yon lòt figi nan je letranje. E kisa pati DSP a li menm l ap elimine ki pa bon? Bon, pati DSP a ap elimine anpil nèg ki di yo se opozisyon. Paske, yon opozisyon, ou la pou pwopoze, ou pa la pou enpoze. Enpoze ti malere manje, enpoze timoun al lekòl, enpoze maladi al lopital, enpoze pèp la soti nan lari al chache lavi. Depi w konsa, DSP ap elimine w, nou p ap pran sa nan men w. Bon, mesye opozisyon yo, nou tande. Yon opozisyon, ou la pou trase, epi prezidan gen dwa pou l konstwi. Ou pa la pou w efase sa ki genyen deja. Ou pa la pou w ap destwi, ap peye pèp la pou y al kraze brize, boule afè moun, fè pwòp tèt yo mal. E pou w di ou renmen pèp sa a, w ap travay pou pèp sa a, w ap panse pou pèp sa a, e poutan, menm fanmi w, menm pitit ou, menm pwòp tèt ou ou pa renmen, w ap fè yo mal san w pa konnen. Ebyen, depi se konsa w ye, ou di w se opozisyon, DSP ap elimine w. Elimine w. Paske nou menm se solisyon an nou vin mete. Bon, e finalman nou wè pati DSP sa li menm, se l ap vin pote yon chanjman total kapital pou Ayiti. Men, kisa DSP ap vin fè, e ap vin fè ki pa janm konn fèt nan peyi sa? Bèl kesyon. Depi DSP rive sou pouvwa, l ap pral konstwi 2 prizon. Chak prizon sa yo ap gen yon kapasite pou yo pran 50 000 moun. Premye prizon an, premye prizon an ap divize an 2 pati. Youn nan pati a ap pou tout bòkò k ap itilize maji pou manje pitit Bondye. ou gen pou antre nan prizon sa a. Paske nou menm, nou p ap asepte mal. Si w fè maji w pou w geri maladi, pou yon lòt bagay, nou pa gen pwoblèm avè w. Men depi se pou tiye pitit Bondye, ou pral nan prizon sa a. Lòt dezyèm pati a nan premye prizon an, l ap la pou tout lougawou k ap souse pitit moun. Avèk tout manbo tou k ap itilize maji pou fè pitit Bondye mal. Ou pa gen dwa pou fè maji pou manje moun. Depi se sa w ap fè, ebyen prizon sa a pou ou. E depi w antre nan prizon sa a, ou pa gen asoti. Senpleman, w ap la, w ap jwenn tout sa w bezwen, men w la pou lavi. Ok, m konprann. Men, e, bon, m panse li t ap trè bon, e, li t ap trè bon, ou konprann, e peyi a ta gen yon, e, peyi a ta gen yon souf avèk moun sa yo. E dezyèm pati prizon an menm, kijan l ap ye? Dezyèm prizon an? Dezyèm prizon an, l ap divize an twa pati. Premye pati a ap la pou tout masisi k ap mete rad fanm sou ou. Nou pa gen pwoblèm ak kalite sèks ou. Nou pa gen pwoblèm avèk gou w. Men nou gen pwoblèm avè w dèske ou vle di w se gason epi w pa gason oubyen w vle di w se fanm ou pa fanm. Depi w ap mete rad fanm sou ou, w ap kondane nan prizon sa a. E tou, n ap gen pwoblèm avèk masisi k ap pwofite nesesite lajenès la ap ofri l anpil lajan pou yo fè sa k pa, sa yo pa t vle fè. On pèp ki nan grangou, on pèp ki nan mizè, depi w vin ofri l on bya lajan pou l fè on bagay li pa t vle fè, l ap fè l paske nesesite pa gen, pa gen pou l wè. Ok? E dezyèm pati a, l ap la tou pou tout madivin k ap mete rad gason e k ap itilize fo peni. Oh! DSP p ap pran sa nan men w. Nou pa gen pwoblèm a sa w ye a, men konnen sa w ye a. Paske nou p ap bezwen moun k ap vin sòt pèp la. Nou pral kale je pèp la. E twazyèm pati a, l ap la pou tout moun nou jwenn nan lari, k ap boule afè moun, kraze afè moun. Depi w nan pati moun sa yo, DSP ap genyen w nan prizon sa a. Ok. Bon, e finalman nou wè pati DSP a, se yon pati k ap pote yon chanjman total kapital pou peyi Dayiti. Kijan DSP ap fè pou li diminye mizè a oubyen efase mizè a nèt nan peyi Dayiti? Nan gouvènman DSP a, p ap gen 3 klas moun. N ap elimine yon klas paske n ap sèvi a 2 klas moun. Klas rich, klas mwayèn. Klas pòv atè plat la, nou p ap itilize sa. Nan 5 an pouvwa pa m nan, chak ane, n ap konstwi 200 mil kay. Bon, sa se yon trè gwo pwojè. 200 mil kay, n ap kòmanse abite timoun ki nan lari yo avan, pòv k ap mande yo, pòv ki viv nan nan mizè ekstrèm nan, ke vle di yon fason enkonparab, se moun sa yo n ap kòmanse abite anvan. Epi kote nou fè site sa a pou byen di w, w ap jwenn lopital, w ap jwenn makèt, w ap jwenn sant denfòmasyon, w ap jwenn lekòl, inivèsite, eksetera. Ke vle di yon moun ki la, w ap jwenn tout sa w bezwen a travay, ke vle di nou menm nou p ap pran moun ki nan mizè plat yo, n ap elimine l, n ap travay pou sa. Nou konnen nou nan peryòd kanpay elektoral e. Kijan w ap jere pèp la ki toujou nan bezwen, ki toujou nan grangou, kijan w ap jere moun sa yo ke ou menm ou ta vle ki pou vote pou ou a? DSP p ap nan simaye lajan bay pèp la. DSP ap bay pèp la sa l nesesite tout bon vre a. Kisa pèp la nesesite? Anpil manje, abiman, anpil bagay pou kò a pou l toujou santi bon. Espesyalman deyodoran, pat, bwòs dan. Paske dèfwa, ou bay moun nan pote yon drapo. Li gen drapo a nan men l, epi men an konsa. Li pa ka leve l anlè. Rezon, si l leve men an anlè, li kapab fè krim. Paske anba bwa l pa tèlman kòrèk. Move sant kapab tiye moun ki bò kote l la. Ke vle di tout sa moun nan se nan men li pa genyen pou l achte deyodoran pou l prepare tèt li vre e pou bezwen l al fè bri nan kanpay pou ou. Al voye drapo, fè tout bagay. Ou dwe bay moun nan nesesite pou l al nan kanpay. Dèfwa tou, kote ou konnen gen kanpay anpil moun, jounalis toujou la vin ap tire foto. Wi, wi, se vre. Dèfwa yo tire foto, yo tire foto moun yo tou ap ri. E poutan lè w ap gade jounal sa, ou wè dan moun nan plen kras. Imaj sa, li blaze pati politik lan. Nou menm non. Dèfwa moun nan fè l, se pa paske l vle. Li pa gen kapasite vre pou l achte yon pòt, pou l achte pat avèk bwòs. Senpleman nèg fin mache l sou yon ti dlo nan bouch li, tou kouri al nan kanpay. Ou menm ki kandida, se ou k pote tout chay sa yo. Nou menm DSP, nou p ap tolere sa. N ap remèt moun yo tout bagay sa yo ki vrèman enpòtan pou yo a. Paske gouvènman DSP a s on gouvènman pwòp, santi bon. Tout rèv Ayisyen, se gen yon Ayiti pwòp, yon Ayiti santi bon, kote nou kapab resevwa plis touris. Men kijan pou gen Ayiti pwòp santi bon an? Fòk pwòpte a ou gentan kòmanse l avèk pwòp tèt ou. Depi w pa kòmanse pwòpte a nan pwòp tèt ou, ebyen ou p ap vle wè Ayiti a pwòp tou. Nou menm n ap kòmanse pwòpte a depi la pou n kapab jwenn Ayiti nou bezwen an. Oke frè? Bon, nou tande pwomès yo, bon nou ta swete ke DSP lè l moute sou pouvwa a li an mezi pou li menm li reyalize yo. E kisa menm ou panse fè ak sistèm jistis la ki fin degrade, ki prèske pa egziste ankò nan peyi a? Bon! Pou gen yon bon sistèm jistis, fòk ou kòmanse konstwi plis prizon, plis kazèn, ogmante fòs polis la avèk fòs lame a, peye yo plis. Nou menm n ap kòmanse la tou. Yon fonksyonè piblik, paske fòk nou kòmanse ak moun ki prè nou yo. Yon fonksyonè piblik nou jwenn k ap bay yon diskou an fransè, ou gen 1 an prizon pou ou. Paske yo itilize fransè a yon fason diferan. Kou y ap di pèp la sa yo fè deja, yo di l an kreyòl. Kou y ap fè pèp la yon pwomès, yo fè l an fransè. Paske yo konnen se mantè yo ye, yo p ap konpli vre. Ebyen nou menm DSP, nou p ap pran n konsa. Yon lòt gwo pwoblèm ki gen nan peyi a, nou menm DSP nou ta pral travay sou sa, se moun k ap itilize krèm pou chanje koulè yo a. Nou ta pral fè l diferan nou menm. E kijan n t ap fè l menm? Kijan n pral fè l? Krèm nan t ap itilize nan 3 sans, nan 3 fason, ki vle di gen yon gwoup moun ki pa t ap ka itilize krèm. E gen yon gwoup moun tou, nou pa t ap gen pwoblèm avè yo pou yo itilize krèm. E gen yon lòt gwoup moun, nou t ap fè yo kado krèm. Bon, fè diferans la pou mwen, moun ki ka itilize, moun ki pa kapab, moun t ap fè kado. An premye pozisyon sa nou t ap fè nan krèm nan, yon krèm ki te konn vann 10 dola, n ap moute l 500 dola. Ki vle di medam yo, si yo vle itilize krèm nan, y ap achte l pri l vwa jèn medam yo. Paske nou kapab konprann, dèfwa fanm yo itilize krèm nan, se paske yo wè yon jèn gason yo renmen, yo konn jèn gason sa a, se moun po jòn li renmen, ebyen yo menm yo vle genyen l. Nou pa gen pwoblèm ak sa. E moun ki pa t ap ka itilize krèm nan, depi nou jwenn ou, ou pran krèm, ou t ap pran 1 an prizon tou. Nou pa t ap asepte gason itilize krèm. Krèm pa fèt pou gason. Ou pa gen anyen ap vann. Depi gason nan pran krèm, talè konsa l ap mande mete jip sou li tou. Wi. Sa evidan. E lòt twazyèm pati a, se ti granmoun nwè lèd yo. Paske nan peyi Dayiti, depi yon ti granmoun nwè li lèd, yo toujou di l lougawou. Ebyen, li lè pou akizasyon sa a sispann. N ap ba yo krèm, yo menm tou, yo gen dwa pou yo douko, pou yo sispann di yo lougawou san yo pa lougawou. Ou poko wè yo akize yon granmoun jòn, depi w nwè, lougawou. Ebyen nou menm nou pap pran sa paske nou pa vle lougawou k ap souse pitit moun. Nou pa vle yon akizasyon ki pa genyen yon pou wè de sa w ye a. Ti granmoun sa yo, nou t ap ba yo krèm paske nou bezwen yo jòn tou pou yo sispann di yo lougawou. Depi w pase yon kote Ayiti wè yon ti granmoun lèd, tout moun pè l yo di l lougawou. DSP pap pran sa nan men w. Yon lòt bagay n ap fè tou ki vrèman enpòtan, n ap konstwi anpil otèl nan peyi a. Tout kote. Paske fòk nèg yo sispann al pran madanm nèg yo sou kabann mari yo. E n ap mete otèl sa yo ba pri. Yon nèg nou jwenn, yo kenbe w, yo fè lapolis pran w, nou jwenn ou se kay mari yon nèg ou t al pran madanm ni, ou gen 5 an prizon. E fanm nan tou, l ap gen 3 zan prizon. Paske sa trè bèl lè w ap fè lanmou nan otèl. Ou fè l jan w vle. Fi a kapab kriye jan n vle. Nou kapab moute volim alsiyis nou jan nou vle. Paske pa gen pèrèz. E ou kapab bay fi sa a tout ti bèt ki egziste. Paske fi sa a kapab kriye jan n vle. Lè w ap fè l kay nèg la, ou prèske pa ka kriye. Bagay la bon pou ou, w ap soufri nan anndan. Lè w nan otèl, fi a ka kriye jan n vle. Nou menm nou ka moute volim alsiyis nou jan nou vle. E ou ka bay moun sa tout ti bèt ki egziste. Paske ap gen tan devan w. Otèl la ap ba pri e n ap ba w anpil tan pou w kapab fè nesesè w. Bon, e m prèske pa gen mo pou m poze w kesyon ankò paske DSP a, m wè kòman li soti depi anlè epi eskanba l pase nan mitan, li pran tout bagay. Kòman? Li anglobe tout bagay nèt, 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 nèt. Bon, jan m di a, se pati sa a, se yon pati ki pral chanje peyi a total kapital. Bon, e kandida a Saint-Justène, kisa, e, ki opinyon w menm e de fraz sa a, ti rès la se pou pèp la? Fraz sa a pa bon. Fraz sa a pa bon. Yon pèp ki nesesite konsa, ou pa ka di m ou pral ba l ti rès. Lè w fin vòlè tout sa k te genyen yo, ke le di ti sa k pa bon an se li w pral bay pèp la. Pèp sa pa merite ti rès. Pèp sa se ba l tout afè l. Ba l tout afè l. M pa nan ti rès pou pèp. Bay pèp la tout afè l. Se sa pèp la bezwen. Se nesesite pèp la genyen. Ba l tout afè l. Ti rès non. Se pa lè yo fin vòlò tout sa k genyen epi w a pral bay ti rès la. Se bay li. Se vle di e poutèt sa, depi w antre, fòk ou gen plan. Fòk ou konnen sa w vin fè a. Pou w kapab bay pèp la tout sa k pou li a. Bay pèp la tout sa k pou li a. Pa ba l ti rès. Pèp la bezwen tout afè l. Bon, e, Mesye le candidat, bon, nou rive nan fen entèvyou sa, men m gon yon dènye kesyon m poze w. Bon, e, men avan m ap tou ba w envitasyon sa pou patisipe nan yon lòt emisyon ankò, e nan yon lòt emisyon La course au pouvoir. Bon, kisa k ap rive si tout moun ou te fè kado bagay sa yo, ou te ba yo lajan sa yo, moun sa yo pa ta rive vote pou ou? Sa k ap pase menm? Ah, bon, se sa w panse? M te fè moun yo kado. Se pa t janm konsa l te ye. Paske ou fè yon moun kado, ou sipoze fè yon moun kado, yon moun ou konnen k ap bay kado sa a valè, yon moun ki renmen tèt li. Ebyen, tout moman ou wè DSP t ap bay pèp la, li te gen yon sekretè avèk yon kontab, ki vle di ki t ap pran nòt e ki t ap konte. DSP konnen konbyen moun li bay e pou konbyen kòb. Ou menm ki pran tout bagay sa yo, ou pa vote pou DSP, ebyen mwen menm m pral a zam mwen sou ou, ou gen pou peye m tout lajan sa a, paske ou pa konn sa w vle, ou pa konn sa w bezwen. Si pèp ayisyen te konn sa l te vle, l te konn sa l bezwen, kot peyi a ye a se pa la l t ap ye ankò. Ayiti kote l ye a, se paske pèp la pa renmen tèt li. Si pèp la te konn sa l te vle, li te renmen tèt li, kot Ayiti ye a se pa la l te ye, li t ap ye. Ebyen pèp ayisyen, li lè pou kale je w. Bon, mesye le candidat, e nou rive nan fen emisyon an, nou remèsye w poutèt ou te vini, ou te fè ak de prezans nan emisyon La course au pouvoir. Donk, pòt la, pòt televizyon l toujou rete ouvri byen gran pou ou, pou nou resevwa w nan yon dezyèm emisyon ankò. E nou mete yon fen nan entèvyou sa a, madam, mesye. Randevou a avèk emisyon pa w la, emisyon ke w prefere a, emisyon La course au pouvoir, se byento e sou menm chèn nan, Télé La Paix. E nou kase randevou a demen swa avèk yon lòt lidè politik. E mesye Saint-Justène Jean, mèsi e kenbe la epi nou swete ke moun yo konn sa yo vle epi pou yo vote pati DS. DSP, Delenkan san pitye, nou tande l deja, li lè li tan pou n kale je nou. Paske pèp la toujou nan grangou. Pouvwa ap moute, pouvwa ap desann. Li lè pou kale je w, aprann chwazi. DSP, se solisyon an. Se yon gouvènman konsa w bezwen ki pou vin chanje nesesite pèp la. Mèsi ou menm k ap gade nou la. Ebyen, si w ta renmen yon dezyèm entèvyou ankò, ou konn travay pou fè a. Mèsi davans.